Wake up tout gang mwen yo. Ou pa konnen Elron te ka tiye madanm li si l te vle? Non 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 non, e pa an reyalite, se nan videyo mizik Elron nan. Nan videyo sa, nou pral esplike w kèk reyaksyon ki fèt nan videyo mizik Elron nan ke ou menm ou pa t remake sa. Premye aksyon, nan kòmansman videyo a, nou ka wè lè nou t ap gade videyo a, kote madanm Elron te ba Elron yon kout glòb dè tèt, misye te tonbe de pat epi l mouri. Lè nanm misye kite kò li, li rive nan mond, nan nouvo mond lan, li ka wè l ap gade pwòp tèt li nan glas kote mesye a ak tout madanm lan te jete l nan raje kote l, kote yo te lage l la. Dezyèm aksyon, pi gwo pwen n ap manyen nan videyo a, se kote espri oubyen zanj ba Elron yon lòt aksè pou l reviv ankò. Li ba misye yon pasaj nan mond lan pou l vini nan mond ke l te ye aktyèl la. Twazyèm aksyon ki gen nan videyo sa. Lè Elron rive anndan kay la, menm sa yo te tiye l la, ki se glòb la, misye pran glòb la, l ap gade mesye dam yo k ap fè lanmou, k ap fè lanmou. Men, ou pa konn sa k nan tèt misye, sa l te ka fè. Men tit mizik la, l leve, kote yo te jete l nan raje a, li leve menm kote a. Kounya la, misye tounen lakay li. Lè misye rive, lè misye rive, li twouve fanm lan k ap fè lanmou a misye sa poko gen menm, menm yon bon 2 mwa menm. Di m kòman mizik la rive sou ou. Mwen pou mwen menm, m apresye mizik la anpil. Se videyo, mizik de kalite, bon vibe, bon skiz. Se sa k fè m chwazi fè ti bout videyo sa ladan l. Pataje chanèl la, kòmante, like, se yon fason pou apresye kominote pa nou an. Gang gang, Seseye TV Show.